kwit li ye. M pa konn sa w ap di la, la m te mande w ti bagay. Good morning BJD Squad! Bonjou tout moun oubyen bonswa, sa depan de kilè ou pral gade videyo sa, se ti zanmi pa w BJ. Byenvini back ankò sou chanèl mwen BJD Squad. So, se yon ti prank trè fasil ke mwen pral fè sou kliyan mwen ki vin penyen. Mwen pral moute kòb lan sou li. Mwen pral di l kòb la 400 konbyen, 400 konbyen dola. M ap di l 300 konbyen anvan, sa depan de sa l di. Apre sa, m ap di l, si l pa, m wè l pa tèlman fache, bagay sa, m ap di l li 450 oubyen 500 dola. Ok, so m pral moute kòb lan sou li, ok, pou m wè ki reyaksyon l, kijan l ap aji, ok. Epi tou pa bliye pou nou abòne sou chanèl la, si w poko abòne, like, pataje, pou mwen ka gen plis abòne silvouplè, e plis view. Epi tou, bri sa ke nou ap tande k ap frape tòk, tòk, tòk la, se mari mwen, mwen te bay pile legim nan pou mwen, ok, pou m te ka fin fè cheve a. So, n ap tande tout bri sa nan videyo a nèt ale, mwen sorry, ok, mwen dezole pou bri a. Epi tou, m ap tou pwofite di chak moun ki pran tan pou abòne, mèsi. E moun ki te la deja yo, mwen di yon gwo mèsi. Epi tou, yon bèl bizou pou nou, ok? Pa bliye pou nou pataje videyo sèlman. Mèsi, mèsi avèk pasyans nou. Bye bye. Ann al nan videyo a. Yes. PJ. Awan sa BJ oubyen PJ? BJ. B? BJ. BJ. Gen tan bliye non mwen. Mwen menm ou bliye non mwen. Bliye non mwen. Mwen menm ou bliye non mwen. Bliye non mwen. Mwen menm ou bliye non mwen. Bilienta. Bilienta? E mwen rele bilyonè tou. Talè, madanm mwen se li pran. Biliante, biliante. Gade mwen, mwen pa travay a 7 è, fò m te gentan dòmi la wi. M pa bezwen konnen. Mwen fè 40 nèg. 40 nèg? 40 nèg. Ou pa gen boyfriend, ou konn fè 40 boyfriend? Ou pa pale kreyòl menm? Non, ou pa konprann. Fò pa lave, donk monte sou mwen. Oh, a fò m te lave, ebyen m poko benyen wi. Ouvè la tcha, ouvè la tcha, ouvè la tcha, tcha, tcha. Ou byen dezòd an chikè. Ou dezòd an chikè. An kachèt. An kachèt, an kachèt. An kachèt m ap di, m ap di an chikèt la. Gen yon ti bagay ki te mare lè m te vini toutalè. Oh yeah. Fò mare. Non, fin fè ti lòbèy ou pa fin fè yo. Oh yeah, m bliye wi. M bliye. Ebyen, fò peye anvan wi, peye anvan non, ou poko peye. 350. Ah, fò m peye anvan? Wi, 350. Ok, m pa t konnen. Wi, ale vit. Ah, ebyen lè m te vini la, mwa pase a se video a m te fè anvan. Oh, ou gen rezon. M pral di bagay la 450, 450. Mwen ta di, m ap di l 400. Ale non, ou dwe 450. 450? Yeah, paske sa yon 16 inch li ye. Ou te di m 300. 300? Non, 450 m te di w. Ou konnen m pa t ap ba w manti. Bèl moun tankou m pa t ap ba w manti. Ou pa vin al pran telefòn nan boo, depi w wè m di w sa m fè. Paske lè m fin fè ti kouri yo, chak ti kouri 2 dola. Chak ti kouri 2 dola, fè de ri la pou ou bèl nèt lè w ri. Pa fè kè m rete non. Pa fè pou m ta fè kè w rete a? Ou konnen m pa pou fè sa. Ban mwen. Ou te di m 380. Mwen menm, 450. Poukisa w touye m konsa ou di m retire 10 dola? Wi, sa, e pat, e pou yon cheve ki te pi kout, m ba ou youn ki pi long kounya. Non, epi m pa bezwen sa, pa fè m sa. Apre sa m ba w ti kou yo, chak ti kou yo 2 dola. M ba w chak ti kou yo 2 dola. Ou serye? Yeah. Apre ou konnen m te rache plim pou ou. Kòman ou di sa? M te ranje baby hair pou ou. Eben m ap peye w yon lòt lè paske. Kòman w ap peye m yon lòt lè? M pa pran kredi mwen. E perik ki nan tèt ou. Swa m retire perik la. Non. Ok, mwen retire l, no problem. Bon, m gentan fin peye w. Bon, m gentan fin peye w. Ou pa pou mwen. M pa ka pran ti sa non, fò. Bon, m te di w ki valè pri a, monchè. W ap jwe bagay yo mal. Pa fè sa non. M pa fè anyen, e vre sa m di. Ou pale twò fò, fò moun tande. M pa pale fò non, e sa m te di w, m pa ba w manti. M pa ka pran nan men w paske sa m te di w. E sa m te di w vre? Kot telefòn, ban madanm, kot telefòn, pran mesaj la pou mwen. M pa renmen pran mesaj la, tande. Non, pran mesaj la pou mwen paske. M pa t chaje w pou ti kouri yo. Aprè m pase pomad pou ou epitou mwen vann ou lwil la. Mwen vann ou pomad lan. Enben, pa t chaje m pou ti kouri a, se pa pandan w fini an la pou w di m ou chaje m pou ti kouri a. Non, e pa lè m fini an m chaje w pou ti kouri a non. Sa se lè w fini an? Non, e pa vre. Pa fè sa non. Non, m pa fè sa. Ban m bwose dèyè a pou. Ban mwen non, aprè w pa ban m kòb la. Konbyen kòb sa ye la? 380. Ah, monchè, 450 m te di w. E vre, bagay serye. Ou konnen m pa t ap ba w manti. Al nan mesaj yo pou w wè. E ti kou yo, m chaje w pou ti kou ya. Ou pa di m sa, se kounya ou di m sa. Apre sa m ranje cheve an pou ou. Pa fè sa, m pral la. M pa fè w sa cheri, m pa t ap ba w manti. Ok, m pa moun pou sa, m pa moun pou sa, m pa yon vòlèz, ok. A ou pran m pou yon vòlèz. Aprè w ap gade m mal. Ou pran kat? A m fè kat la. Kote w pral sòt li nan fant bouda? Ebyen, enposib paske m pa. M pa ka fè yon pou la. Se avè l te mache. Pa fè sa. Non, jwèt se jwèt. Wè, jwèt se jwèt. Se jwèt w ap jwe la tou wi. Non, jwèt. M pa t ap ba w manti. Devan Bondye ke m pa t konnen. Ou pa vle sèmante m pa t ap ba w manti. Ebyen non, ebyen se sa k nan telefòn mwen. M pa t ap ba w manti cheri. Non, non cheri, non. Ah, pa fè sa. Non, ou di m 300. Ebyen sa w ap fè, w ap mòpe anvan w ale? W ap mòpe? Si m ap mòpe? Yeah, paske depi moun yo vin la yo pa. W ap bale avè mòpe. Gade l ap jwe. M p ap jwe non, bagay serye m ap pale avè w. W ap mòpe? Pa fè sa non. Sa se bagay moun ki vin nan restoran k manje k pa peye. E pa nan restoran w ye. Ok, ok, non, stop, stop, non. Se bagay moun ki vin nan restoran a mennaj yo, yo manje vant yo plen, yo pa ka peye. E si m pa wè w ankò? E si m pa janm wè w? E si m pa janm wè w ankò? Ki kote pou pa janm wè m ankò? Ah, e si m pa janm wè w, sa m ap fè? Ou pran ti rès kòb mwen ou kouri avè l? M pa bezwen kouri avè l paske m pa gen pwoblèm avè w. Ok, ou vle peye lè w tounen bak? Ou vle peye lè w tounen bak? Lè m tounen bak ki bò? Ou p ap retounen ankò? M genyen pou m retounen ankò, m konnen. Ok, lè w tounen, ou vle peye rès kòb lan? Kòm paske m pa t konnen. Ok, but lè w pa vin, lè w pa vin ak tout kòb yo, ou konn sa m fè? M chaje w de pli. Ok. So, ou vle, w ap vin avè 250 dola plis? Menm si se 450 dola, m ka vin avè l plis. Ok. Ou pa gen pwoblèm? M pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Enben ou prè pou ale? Oh, ban m fè ti videyo a. Se sa k te nan telefòn nan. Se sa k te nan telefòn nan. Ou di m sa, ou retire 10 dola pou mwen. Non, m pa t ap fè sa. E cheve a? Cheve a yon long cheve li ye. M pa t ap fè sa. Oh, oh, jiska sa ou di sa, sa avan te 10 pous, sa e kwadè pous la. Sa e 18 inch li ye wi, sa se 18 li ye. M pa konn sa w ap di la, la m te mande w ti bagay. Li ye. M pa konn sa w ap di la, la m te mande w ti bagay. Sa ou te mande m yon ti bagay ou di? Kòman ti bagay? M pa t mande w gwo bagay. Sa vle di ou p ap peye? Ou p ap peye? M p ap peye. E pa sa m di. Ale non. E pa sa m di. Sa vle di ou pa vle peye? M ap peye. W ap peye? Wi, m ap peye. Bondye, Bondye wè w, w ap peye. Wou Jezi! Ale non cheri. I'm just messing with you manman. Se yon prank wi, se yon prank. Wi. Ah, konsa serye lè w ap bay prank yo? Depi sou boule a m te wè. Li ta di, oh, ou di se w ap fè boule. Ou pa wè m ap ri kòdò la? Se yon ti prank wi. Èske w fè kè? Vire m ka wè w. A je w wouj. Ou gen la kriye. Gade li, gade li pa gen kamera la. M pa gen kamera e telefòn nan m te gentan pran. M pa konnen. Oh my God. Ann ale Team PJ, Team PJ, ale. Ann ale Team PJ. Team PJ. Team PJ period. On ti prank, m pa ta fè sa, mezanmi. Ou wè m di w m ap lave asyèt. Ou so serye lè w ap bay prank yo? Mezanmi. Fon ti kanpe moun yo, non? Fon ti kanpe.